Blonde yo fè konnen ke se sou Florence Blondedy ap kopye, li pa mal pou pran gaz, se Souke li wè ki lage epi li pran gaz, l ap lage lòt mizik, li san enspirasyon. Non monchè se pa konsa, se kòmanse depi anlè. Anlè pou kòmanse. Kòmanse depi anlè. Anlè pou kòmanse. Monchè se pa konsa, se kòmanse depi anlè. Anlè pou kòmanse. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Bonjou oubyen bonswa team Doudoune kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa avan menm mwen antre ladann map pran yon ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon a chak video m lage pou kapab jwenn li pa bliye kite yon like pa bliye kite yon kòmantè kòm dabitid banm kite w avèk intro a nap antre nan video an talè. Flonation yo mande anraje yo fè konnen ke Blondedy ap kopye sou Florence, ou pa mal pou pran gaz, souke fè w kouri al lage yon lòt mizik, yonn pa vo lòt. Sòf sou may la ki pa te mal ditou, se vòlè ou te vòlè l, ou pa gen enspirasyon ditou, podyab dènye mizik ou fè yon sòti yon antre, ou fou la, souke ap fè w souke kò w manman anbisyez. Se sa fanatik Florence lan te deside di, li fè konnen ke Blondedy ap kopye sou Florence e Blondedy santi l pran gaz pa rapò avèk mizik souke a. M ap kite nou pale nan kòmantè a, m ap jis plenn, m pap di anyen nan kòmantè sa, ebyen banm kite nou bay opinyon pa nou pou nou di m èske souke souke Blondedy tout bon vre, èske se pou sa Blondedy ap lage mizik pa l la. Gen yon moun ki te reponn Flonation li te di, bon sak rele w la menm anba videyo Blondedy an. Pandan se tan se nan kouri nou ye ak keke nou an, mache voye link pou nou wè si n te ka fè milyon. Men elas, vizyon nou se fè yon milyon view avan 2 jou. Lè w gen yon moun dèyè w wa konprann. Domaj, nou pa bay limyè ankò, nou ret lakay nou. Se sa yon fanatik Blondedy ki se Blondedinetez te reponn yon Flonation, li fè konnen ke yo pa bay limyè ankò yo menm, vizyon yo, yo konnen Florence se yon milyon yo bezwen, men kanmenm yo menm yo ret lakay yo, yo pa drive lakay oken moun ankò. Sa se repons youn nan yo te bay, paske nou konnen se 2 kan kap goumen, ebyen Florence, Flonation, Blondedy, Blondedinetez, yo tout yo anfas. Gen yon moun ki te reponn Flonation ki te di, bon, menm souke ou pa ka souke kò, anmwey, souke frize, san benyen pati chyen, li pa gen respirasyon, kijan l fè ap viv toujou loll, ala kote moun yo sòt papa, Flonation kanpe rèd, ou serye? Sanble se ou menm ki pa gen enspirasyon. Se pa Blondedy, paske Blondedy se Florence kap swiv li. Antouka mezanmi, nou konnen 2 medam yo nan kont, tout fanatik yo se sa yap fè nan moman, e Blondedy gon mizik anraje, tèt chaje ki pral lage la, jan nou kapab gade entènèt la trè cho nan moman, e se li sèl ki ka mete entènèt la cho, jan w wè l cho konsa, paske se li ki toujou fè l. Gen yon moun ki fè konnen ke mwen wè se souke w la ki pa monte, ki pa desann tankou ti mari. Machè, se pou sanwont ou vin fè kòmantè sa la, ou trè friz la. Antouka, mwen pap bloke w, map kite w la toujou pou ka toufe. Salopri, manje keke, restavèg, Flonation. Humm, nap joure yon moun ki pi byen pase nou mezanmi, an nou relax. Anpil moun di sa, paske 2 fanatik sa yo kanpe anfas, yap joure ansanm, len ap di lòt al manje keke, m pa konn anyen, kite yo joure. Gon moun ki fè konnen ke kijan l pa gen respirasyon an. Lè w respire ou gen kapasite pou ekri, Or li pa gen enspirasyon nou sòt pase panyen pèsi, se nou ki pou nwi moun. Gen yon blondedinetèz ki te reponn li di nap vin pale tenten an la, menm 7K souke pa ka fè. Kite Blonde lage la nan yon grenn jou sèlman yon milyon ap fèt deja. Anpil pale pral genyen, lap anlè. Flonation kanpe rèd, ebyen nan oksijèn sil pa gen respirasyon bagay yo anpil wi la. Nan afè isi ba sa ou fistre santi KK Flonation. Antouka mezanmi, moun nan mete Flonation, ta sanble sil son Flonation tout bon, li bèdè rete lakay li, se pa bagay Blondy pou lap vin gade. Mwen di sa yo nan yon live, Flonation yo al gade videyo Florence lan, bal views, sispann konparel avèk Blondy, Blondy depil lage li eklate, dife mete. Sispann vin veyel, se Florence pou yal bay view an. Gen yon moun ki te di bon atis paw la soti yon videyo, sak fèw pa al friz anbal pito? Sa se verite, e menm kesyon sa map poze. Poukisa nou pa al anba videyo Florence lan pou nou fè l gen milyon view a? Bon dat fi a gen mizik li pou l sòti kounya se sak pou ta ba l gaz. Antouka, Flo Nation, Ayisyen jan nou di nou ye a, eseye pa kite moun fè nou pase pou tchoul. Li eseye fè yon bagay pou tèt ou omwen demen jan moun ap bay Blondedy Ferdinand Shop.com like pou yo ka ba ou l tou. Jan y ap bay Florence like pou yo ka ba ou l tou. Eseye fè yon bagay pou tèt ou. Eseye pa chèche non moun pou w ap voye monte. Chèche pwòp tèt pa w, konnen sa w vle kounye a, konnen se figi moun w ap achte nan moman an. Sispann vin bouyi zen pou Florence. Ou di w se yon moun k ap sipòte, al sipòte l. Ou di w se yon moun k ap sipòte Blondedy, al sipòte l. Sispann bouyi zen an pou yo menm. Sispann joure pou yo paske lè w joure pou yo sou entènèt la, se ou wi moun yo al joure. Se yon kesyon de fanatik, n ap konn jòj. Gen yon fanatik ki di Blonde ou mechan twòp wi, Flo Keke poko fè yon milyon li an. Pou dat l ap goumen pou l fè si l pa fè milyon sa, sa li poko fè l kounye a, ou mande si l pare. Nan kisa w lage l? Mamoun pral lage yon foto ak yon atis talè pou l veye Blondy oh gade nan kisa w mete Mamoun fè Mamoun mache. Antouka Florence te deja lage yon ti bout videyo ke li menm li potko mete nan videyo souke l la swadizan li te di k te ladann epi yo te efase l. So pandan Blondedy lage foto mande èske fanatik li yo pare pou mizik li an, Florence te deja lage ti bout videyo pa l la pou l fè konnen ke gen yon pati yo te kenbe sekrè nan videyo a ke yo pat mete deyò nan mizik souke a. Gon fanatik ki te di Blonde te bay Florence yon semèn se nan bouda l wi si l friz li pa fè yon milyon anmwey m pa gen dan pou m ri se pou sa Blondedy fè li mache menm yon queen pa yon jwèt non viv Blondedy aba lòt yo yes boo fi a se yon tèt chaje l ye Blondedy gèlè ap fè milyon an ankò depase jan m wè bagay la ye a paske li vin a tout fòs sou rezo a la antouka n ap swiv toujou. Gen yon moun ki di sak do pral gen la papa jezi banm fòs mwen konte sou ou wi queen nan nou konnen nou pap regrèt ayy tèt chaje pou ti Yvens podyab yon ti malere mwen te vrèman apresye anpil wi ti Yves pa merite tretman sa yo mezanmi humm mwen menm gen yon mòd m toujou di w ti Yvens oubyen ti Yves jan moun yo relel lan se konsa m tande moun yo relel yo fè konnen ke li pa merite tretman sa yo paske jan Blondedy chita sou nèg la la e tout moun panse nèg la se D-perfect. Ann tann zen an pito. Rete, sa map di konsa, eske nou konnen moun yo ebyen cheri pran plas mesye a ou plenyen plis ke mesye Evens. Antouka ann tann. Paske mesye Evens, ni li, ni madanm ni, se 2 moun ki met tèt yo ansanm pou yo fè 2 milyon, lajan pou yo mouri kite pou pitit yo, pou yo viv yon vi ki trè ere, epi pou yo kite lajan pou pitit yo, se pou sa yap travay nan moman an. Gen yon moun ki fè konnen ke mwen pran sant yon kadejak wi, oh map resi bay bagay sa yon lòt fason paske janm wè Blondedy chita sou ti gason la ap gon kadejak kanmenm. Men zen an humm men pale anpil la men tèt chaje a men danje a men tèt fè mal la ayy men tren an men avyon an men Mercedes Benz lan ranje kò nou Blondedy ap pase sak fache voye wòch. Kafou a fout pou mwen li pa fout pou nou epi dan. Antouka sa se yon moun ki te fè kòmantè a, li fè konnen ke Kafou a pa fout pou okenn lòt moun li se pou Blondedy nan moman e Blondedy jan lap ranje kòl la la ta sanble lap eseye wè si l ka fè yon lòt milyon ankò paske pèp la fokis sou li anpil, anpil anpil nan moman an. Gen yon moun ki di daprè mwen menm rete byen serye pou l pran Blonde veye pou pa pran kout poud pase m tap pase jan mesye Yves pase mizè ak madanm ni rale kòw la ok. So, moun sa te reponn menm moun ki te ekri de mesye Yves lan, li di rale kòw la paske mesye Yves fè konnen ke li pase mizè ak madanm ni e madanm ni fè konnen l pase mizè e lè yap kreye fason pou yo fè milyon yo, kite yo fè milyon yo, ranje kò nou la pou nou pa pran kout poud nan koze sa yo. M pa konn kiyès kap bay kout poud, but se pèp la ki di l, se pa mwen menm ki di l, kòmantè a devan je nou. Gen yon moun ki di Bae, ou poste ak misye twòp. Mwen pa renmen sa non, chak mwen wè postè w avèk misye, mwen santi souf mwen ap koupe. Gen anpil moun ki te gentan panse se D-Perfect ki nan foto a lè Blondedy poste, e se sak fè anpil moun fache, yo pa kontan paske Blondedy ap pede poste avèk D-Perfect, yo fè konnen ke misye sanble yon timoun, li pa sanble yon moun ki nan type Blondedy. Fanatik yo plis fè konnen ke misye sanble yon timoun, gen yon moun ki te fè konnen ke wouch manman gad yon pozisyon ou fèm rele plizyè wi la, respè pou ou Queen nan. Pozisyon Blondedy te pran m pa konn ki stil mizik li ye, ki jan de bagay li ye, men pozisyon moutre w se kòmsi se yon mizik lanmou, paske nou wè nèg la ap niche pye manzè e nou tande manmi Carole ap di konsa ke se pa konsa pou nèg la niche pye manzè. Se bagay ki plis funny nan pati videyo ke y ap fè a, mwen pa konn ki stil videyo li ye, mwen pa konn kijan èske se yon videyo lanmou ou pa, èske se yon bagay y ap esplike, men videyo a sanble y ap trè bèl. Gen yon moun ki di egri k ap megri, li devan nou nèt, nou pa ka rive nan pye l. Sak fè nou pa pale pou Jezi pito, bann enpav, nou chita nap pale pou Florence avèk Blondedy, fè jouman maten midi swa antre nou menm 2 gwoup, Blondedinetèz avèk Flo Nation. Gen yon moun ki te fè konnen ke foto sa dim konsa se nan 2 zè de tan Blondedy Ferdinand ap fè yon milyon, mwen pran sant milyon an. Antouka, map swiv poum wè, em konnen depi manzè lage se dife. Jan nou kapab gade sou rezo sosyo a nan moman an la, Facebook cho, tout bagay se de li yap pale la. Gen yon moun ki di Blondedy pat dwe kouri al marye, koz li mennen vil tankou star amerikèn yo. Sa se verite. Manzè vin rantre nan yon lòt etap, alòske yo te di l pa ka chante, li pa ka fè yon seri de bagay, sanble li swiv moun amerikèn sa yo epi l ap pwolonje pou stil bagay amerikèn sa yo. Lontan, Blondedy te konn jwe fim ann Ayiti, se vre. Men n ap gade, Ayiti pa ofri anyen nan sans sa a. Moun k ap jwe fim yo, yo pa milyonè, dèfwa atis yo mouri, se mande y ap mande pou yo. Ebyen, se sa k fè Blondedy chèche pran yon lòt etap pou lè l mouri, se pa mande pou yo mande pou li, ni pou yo antere l, ni pou yo okipe pitit li, ni pou yo peye kay li. Mezanmi bay opinyon pa nou sou videyo sa. Antouka, se la m ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen ki se Doudoune Life, ou p ap regrèt. E abòne avèk chanèl Predidoune Star lan tou, w ap jwenn bèl videyo si w pa renmen aktyalite. E si w renmen aktyalite, kontinye abòne avèk chanèl Doudoune Black Haitian nan epi Team Doudoune. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo and.